Ok, bonjou, bonswa, e tout moun ki pral gade ti videyo sa. Donk, se Frido. Bon, m panse depi nou tande vwa sa, n ap wè se Frido, Aktyalite TV. HT ki antre lakay nou, donk, avèk yon ti videyo, yon nouvo ti videyo, kote ke nou fè l pou nou kapab ede tout youtubè, youtubèz ki poko konnen kòman pou yo fè yon playlist ak kòman pou yo verifye è ke YouTube mande yo a, 4000 è a, pou yo kapab verifye kantite è yo genyen nan yon telefòn, ok. M pral fè ti videyo a la pou montre nou kòman nou fè sa byen fasil. W al sou Google Chrome, ok, ou klike sou Chrome konsa la. Vwala. Donk, w al nan rechèch, ou tape YouTube Studio. Ok, li monte konsa la, epi ou klike sou YouTube Studio. Ok, lè w monte sou YouTube Studio konsa la, w ap gade la, w ap wè l make YouTube Studio la, epi l ap make w Google Play Store. L'application est déjà installée. Sa vle di, pa bliye ke m gen aplikasyon sa ki enstale sou telefòn mwen, YouTube Studio. Donk, men pa rapò a YouTube Studio sa, ou p ap ka verifye lè a. Kounye a la, m pral montre w kòman w ap fè sa byen fasil pou verifye lè a. W ap klike sou YouTube Studio sa ki anlè a la. W ap wè kote ki make https doub slash epi studio.youtube.com. E ou klike sou li la. Ok. L ap ba w konsa la, l ap monte konsa la, epi ou p ap peze telechaje, w ap peze accéder à YouTube Studio. L ap mache la, l ap mache, l ap mache. Bach. Kounye a la, l ap vin ba w tableau de bord de la chaîne. Wè la, l ba w tableau de bord, w ap wè tout videyo m yo la. Ou wè kantite abòne m genyen, mwen gen 2905, padon. E vwala, e 2905. W ap wè ti videyo m fèk fè jodi an la, ki se yon live. Donk, l ap parèt konsa. Ok, lè l parèt konsa, w ap klike sou videyo. Ok, w ap wè kote videyo ye la, men ni. Videyo. Ay pou gade videyo yo. Men videyo, wè la. Ay pou si ou bezwen gade videyo. Men pa bliye ke sa n pral montre w la la, e se pou konn kòman pou verifye lè w. La m pa ko nan lè non. Donk, kounye a la, pa bliye ke mwen menm m gentan monetize deja. M pa gen lè m ap ka montre w ki kantite lè m genyen. Men la, m ap montre w la, si w gen yon reklamasyon, se la pou klike. W ap klike sou videyo, w ap gade la, kote w wè k make aucune sa yo la, depi w gen yon reklamasyon la, m tou fè sa pou ou, m tou di w sa, w ap wè kote ki make reklamasyon. Ok? Donk, sa se pou si w gen reklamasyon. Ou ka tcheke videyo yo pou w wè si w gen reklamasyon. Wè la, mwen menm monetize deja, w ap wè tout kote, se mwen menm ki aktive monetizasyon yo la, w wè make aktive, aktive, aktive. Ok. Ay pou videyo. Kounye a la, pou kesyon lè a, w ap wè kote ti sin dola ye la. Mwen menm, li pa parèt menm jan avèk pa w la, paske m monetize deja. Kounye a la, w ap klike sou ti sin dola. Lè w klike sou ti sin dola, w ap wè yon ti pye bwa. W ap wè yon ti pye bwa ki genyen de fenèt anba l. Jan w wè sa ye la, l ap gen de fenèt anba l. Kounye a la, w ap wè youn agoch, youn adwat. Sa agoch ou a, se ladan w ap wè kantite abòne w ke YouTube mande w e kantite w genyen tou. Pa egzanp, YouTube ap di w bezwen 1000 abòne, men kantite w genyen. Ok, w ap gade adwat ou, w ap wè yon lòt kote ankò, w ap wè kote ki genyen, w ap wè yon ti sèk. Kote ke YouTube ap di w, men kantite 1000 è l mande w, l mande w 4000, men kantite è w genyen. Ok? Byen fasil, sou telefòn ou, sa se kòman pou kapab verifye kantite de è de vizyonman ke w genyen. Ok? Mèsi guys. Ret branche, nou pral pou dezyèm pati videyo a, kote ke nou pral montre w kòman pou kreye yon playlist byen fasil. Dakò? Ok timoun, donk nou tounen pou dezyèm pati videyo a. Donk kote ke nou pral montre w kòman w kapab kreye yon playlist byen fasil. Donk timoun, m fè ti videyo sa la, se nan objektif ke mwen gen yon desizyon ke m pran la pou m woule playlist, pou m kapab ede anpil youtubè ki te konn toujou sipòte m nan live mwen yo, kapab grandi nan è de vizyonaj ke YouTube mande yo a. Espesyalman, m kapab di, 4000 è de vizyonaj ke YouTube mande a. Donk, gen yon pakèt lè yo tande m ap pran moun, m ap pran moun, yo di m, Fridou, woule pou mwen, woule pou mwen, woule pou mwen. Sepandan, timoun, fòk m di nou, lè m al ale pou m fè, pou m woule playlist pou yo, yo pa gen playlist. Sa vle di, yo poko konn kòman pou yo kreye yon playlist. Sa rive plizyè fwa la. Donk, gen moun ki ban m non yo pou m woule playlist pou yo, lè m al gade yo pa gen playlist. Ok. Kòman pou kreye yon playlist byen fasil. Donk, pa bliye ke m pral kreye yon play-, m pral montre nou kòman pou nou fè sa. Men mwen menm m gentan gen playlist deja. L ap parèt diferan, ok? Bon. N ap wè ke m gen yon playlist deja. Ou menm ki poko genyen, donk l ap diferan ke lè w al kreye l ou menm, ok? Donk mwen menm m gentan gen youn deja. Nou prale byen fasil, ok? Kisa m ap fè? M pral sou chanèl YouTube mwen an. Ok? Men ni. M al sou YouTube, la. M sou chanèl mwen an la, m klike sou pwofil mwen an la, la konsa. Epi yo di m, votre chaîne. M klike sou chèn mwen an la. Ok. Lè m klike sou chèn mwen an la, kounye a la m pral wè la, men yo di m accueil vidéo playlist. Lè w fè la, w ap wè ke Fridou gon playlist deja. A wè? Playlist Fridou a genyen 50 videyo ladan l. W ap wè kòman l rele? Fridou Activez Playlist. Ok, eskize nou. Donk, se Fridou Actualité TV playlist. E konsa m ba l non. Ou menm ou ka bay playlist ou a nenpòt non. Ok? Donk, pou kreye playlist lan timoun, li byen fasil. Ou menm ki poko genyen, lè w vin la ou p ap wè ou gen playlist. W ap wè ke ou gon kantite videyo ke w j'aime, lè w al nan live oubyen videyo moun lage ou j'aime yo. Se yon playlist li ye tou. Men pou playlist kòmsi pou woule otomatikman, donk se sak playlist. Kote nou wè ki make Fridou ACTV, Fridou Activiz playlist la. Se li menm ki playlist mwen. Ok, li gen 50 videyo ladan l. Ok. Kounye a la timoun, ou menm ki poko gon playlist, kisa w ap fè? Ou pral nan videyo. Ok, lè w rive nan videyo, w ap klike sou 3 ti pwen sa la. An m chwazi youn. M klike sou 3 ti pwen sa. Kounye a la w ap wè yo di enregistrer dans la playlist à regarder plus tard. W ap wè yo di enregistrer dans une playlist. Ok. Donk, kisa w ap fè? Ou p ap klike nan enregistrer dans la playlist à regarder plus tard, paske ou poko gen playlist. Paske si w fè sa, li p ap anrejistre paske ou poko gen playlist. Men, wi, si w fè sa, l ap anrejistre. Men se pa yon playlist k ap gen non. Men kounye a la, pou kreye yon playlist, w ap fè enregistrer dans une playlist. W ap fè sa. Pou ka kreye playlist lan. Ok. Ou poko gen playlist. Kounye a la w ap wè l diferan. Mwen menm la, ou wè l gentan anrejistre la nan Fridou Activiz playlist. Paske m gon playlist, paske m gentan mete l ladan l deja. Ou menm ki poko genyen playlist kounye a la, kisa w pral fè? W ap klike sou ti sin plis sa kote yo di w nouvelle playlist. Bash. Ou klike la epi ou ba l yon non. Ou ka rele l X playlist. Ok, ou ka rele l X playlist. Sa va depan de non ou vle ba li a. Epi la ou wè l an prive, epi w ap klike sou ti triyang tèt anba sa epi ou mete l piblik. Ok? Epi ou peze sou kreye. Ok, ou peze sou kreye, epi, ok, kounye a w ap gen yon grenn videyo nan playlist sa. Kounye a la pou met tout lòt videyo yo, kisa w ap fè? W ap tounen, ou klike sou chak videyo presedamman. Pa egzanp la, m pral pran egzanp avè w, m klike sou dezyèm videyo sa. Kounye a, kijan pou anrejistre playlist sa? Kijan pou anrejistre l? Kounye a, men videyo sa m gen la, ki la, pou m anrejistre l, m ap gen fè kisa? M pral la, adwat mwen la, m ap wè kote ki make anrejistre monte, epi w ap gen klike sou Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Anrejistre videyo. Okipe la, wè. Ok? Donk, se konsa timoun pou nou kreye yon playlist byen fasil. Bon, baz, m okipe la kounye a, m p ap ka di w anyen ankò la, paske m ap fè live kounye a la, nou p ap ka pale kounye a, baz, ok? Nou pral enjoy ti videyo sa, epi nou pral kapab kreye yon playlist. Ou menm ki vle Fridou ede w, fòk ou gen playlist. Paske si w pa gen playlist, epi fè videyo tou pou mete nan playlist lan pou Fridou kapab ede w. Donk, m panse ke timoun nou pral kite yon kòmantè pou mwen, epi nou pral j'aime, nou pral kòmante, epi pou nou kapab.